Cheri ou egare anpil. Zanmi m ou enbesil anpil. Pa bliye non pa m se Wilink Officiel. Si w bezwen konnen plis detay nan videyo sa, pa bliye rete fidèl avè nou gade videyo sa jiska lafen. Se Wilink zanmi nou, nou konnen se sou chanèl sa nou ka jwenn bon dejan konsèy sa yo, bon enfòmasyon sa yo. Rete konekte avè nou jiska lafen. Jodi a m vin pale avè nou, pa poze m kesyon sou videyo sa. Ou wè gen moun ou gen nan vi w, moun sa pa twonpe l. Gen moun ou gen nan vi w se li k tout ou. Paran w kite w, paran w lage w nan lari. Se moun sa ki ranmase w. Moun sa soti depi nan A avè w, a ta rive jiska Z. Moun sa ou pa sipoze twonpe l. Ban m di w byen. Pa okipe zanmi w k ap di a m gen yon nèg nan men m, nèg sa li vrèman gen bann se inèdetan l ap ban mwen. Ou menm si pa w la ka ba w 20 minit, 5 minit, ret avè l. Toujou chonje kote l te pran w, kote l mete w. Videyo sa m pa fè l pou medam sèlman, m pa fè l pou gason sèlman, m jis fè l videyo sa pou nou. Gen moun ou gen nan vi w ou pa twonpe l. Gen moun se li k tout ou. Se li k konnen w lè w byen dòmi, li k konnen tout bagay de ou menm. Konprann? Gen anpil nan nou, nou pa janm mete sa nan tèt nou menm ki rele panse a menm. Konprann? Pafwa gen moun nan k fè yon bagay. E pa aji ou pa ta aji. Ou jis panse a sa. Ou jis panse a kote moun nan te pran w nan, kote l vin mete w kounye a. Konprann? Pafwa gen fi a tou, ou ka fè l yon bagay. Jodi a, demen ou refè l, ou wè l pa di w anyen manti. L ap bat pou refè l yon bagay ankò pou l ale. Men pa di se egare l egare. Pa gen moun ki egare. Pa gen fi ki egare. Pa gen gason ki egare. Cheri ban m di w yon bagay. Pafwa lè w renmen a nèg la, ou wè nèg la, w al lakay li, ou wè l rale 1000 dola l ba w, pa di nèg sa w bon sou li. Nèg la chwazi ba ou l, li renmen w, li ba ou l. Konprann? Ou menm, pa w la ka ba w 500 dola, pa okipe lòt la k ap di w konsa, mari m ban m plis kòb, mennaj mwen ban m plis kòb, epi ou menm ou lage bra l epi w al pou yon lòt moun. Lòt moun nan se menm jan l ye. Pafwa w ap kouri pou moun k ap twonpe w la, epi moun ke w pral pran, li pi twonpe, l ap pi twonpe w toujou. Ou la? Nan vi a, sa w ap kouri pou li a, w ap kouri pou lawouze k ap mouye w, epi nan lapli w pral tonbe. W ap kouri pou lapli, se nan rivyè w pral tonbe. Deyò a pa gen moun ki bon. Sa k bon an se nan men w li ye. Se sa k fè m di nan videyo sa pa poze m kesyon. M konn nou pral poze m anpil kesyon. E si ke m gen fwaye, si m pa gen fwaye. Non, m pa gen fwaye. M pa gen fwaye, men m konn sa k yon fwaye. M wè sa k yon fwaye. M wè kote yon moun pran yon moun, ki kote l mete l. Konprann? Pa egzanp, fanmi w lage w. Se yon moun ki ranmase w. Se yon nèg ki ranmase w, se yon fi ki ranmase w, li mete w, li fè w fè etid klasik ou. Konprann? Lè w rive nan yon moman, e pa pandan ke ou vin wè moun sa pa sanble avè w epi pou lòt moun ap ba w konsèy, epi pou arive lage moun sa nan wout. Konprann? Lè sa w ap di si w te konnen. Konprann? Pafwa ou wè moun nan bèl moun pa l la, ou menm pa w la lèd. Ret avè l. Poukisa nan lavi a, li gon vèsè, e pa vèsè non. Li gon pwovèb ki di konsa, bèl bon pou zye, bon bon pou kè. Pa egzanp, ou ka wè yon bagay bèl, li bon pou zye w, men kè w, li pa bon pou kè w. Pa egzanp, ou ka gen yon bèl fi nan men w, yon bo gason nan men w. Li ka bèl pou zye w, men anndan kè l pa bon. Konprann? Anndan kè l pa bon. Sa vle di, pa ekipe moun k ap di w sa, entèl gen yon bèl fanm, m bezwen gen yon bèl fanm tou, m ap lage bon fanm pa m nan non. Just ret a pa w la. Pa bliye, share videyo sa, like, pataje l. M pa ba w ijans tou pou pataje l tou. Si w vle pataje l pou l ka rive sou plis moun. Konsa tou n ap plis avanse kote nou vle rive a. Nou konnen se Wilnick zanmi nou. Nou konnen se sou chanèl sa nou ka jwenn bon dejan ti konsèy sa yo. Pa bliye like videyo a. Epi rete konekte pou yon lòt pwochen videyo. Nou toujou la pou ou. N ap chache bon enfòmasyon pou ou. N ap travay pou ou. Si te avyon pou nou moute pou ou. Si nenpòt sa pou nou fè pou ou a pou nou ka jwenn dejan de konsèy sa yo. N ap chache yo pou ou deyò a. Pa bliye, non pa m se Wilnick Officiel zanmi nou tout tan. M ap toujou la avè nou.